ki chita bò tab la. I'm gonna say it again. M ap di sa ankò. For that to happen, Pou sa rive, Haitian who have Haiti's interest at heart must have a seat at the table. Fòk gen Ayisyen ki gen enterè Ayiti ki chita bò tab la. Because if we are not at the table, Paske si nou pa bò tab la, we are on the menu. Nou nan asyèt la. M ap redi l ankò, I'll say it again. Si nou pa bò tab la, If we're not at the table, nou nan asyèt la. We're on the menu. Si nou pa bò tab la, If we're not at the table, lè gwo desizyon yo ap fèt, when the big decisions are being made, lè gwo zotobre ap deside sou Ayiti, when the powerhouses are deciding about lè Haiti, gwo zotobre ap siyen papye, when they're signing the documents, lè gwo zotobre ap negosye, when the powerhouses are negotiating, kounye a y ap pale de yon entèvansyon an Ayiti. They're talking about an intervention for Haiti. Si nou pa sou tab la, If you're not at the lè table, bagay sa yo ap planifye, when they're planning it out, se nan asyèt la n ap ye. You're gonna be on the menu. Si nou pa bò tab la, If we're not at the table, n ap nan asyèt la. We're gonna be on the menu. Yo devore nou plizyè fwa deja. We've been devoured many times before. Men malgre sa, nou la toujou. But yet, we survived. Donk, jodi a, nou vin mache nan diferan plas senbolik atravè lemonn antye. So today we have marched in different symbolic sites all over the globe. Pou nou di ak tout gwo zotobre ki vle fè desizyon pou nou, men san nou, jodi a fò yo tande vwa nou. So today we have marched in different symbolic sites all over the globe to say to the power brokers who want to make decisions for us, without us, that today they must hear us. Tout desizyon ki vle, tout otorite ki vle fè desizyon pou nou, All the powerhouses men san nou. that want to make decisions for Jodi a nou us. vin mache nan tout vil, diferan vil nan lemonn. Without us, we come to march on cities all over the world. Nan 10 depatman peyi Dayiti. In the 10 departments in Nan Haiti. 50 eta Dèzetazini. In the 50 states in the US. Nan plis ke 67 peyi nan lemonn. In more than 67 countries in the world. Pou n di, sèt fwa si desizyon sa a, fò l fèt avèk nou. To say this time around, your decision must be made with us. Paske si w pa deside avèk nou, Because if you're not deciding with us, w ap deside kont nou. You're gonna decide against us. Frè m ak sè m yo, My brothers and sisters, lè Jozye t ap antre nan tè Kanaan, when Joshua was about to cross over to Canaan, Bondye te di l, God said to him, Gade. Look, see. Avan Jozye antre nan tè Kanaan, Before Joshua went into Canaan, Letènèl di Jozye, the Lord told Joshua, Gade. Look and see. Gade. See. Di m gade. Say, see. Di gade. Say, see. Di gade. Say, see. Di gade. Say, see. Li di gade. He said, see. Jozye, mwen lage vil Jeriko nan men w. Joshua, I have given Jericho into your hand. Li di gade. He said, see. Mwen lage vil Jeriko nan men w. I've given the city of Jericho into your hand. Pou antre nan tè pwomès la. For you to go into the promised land, Premye bagay fò w wè l. The first thing you must see. Pou antre nan tè pwomès la. To go into the promised land, Premye bagay la fò w wè l. The first thing is you must see. Mwen di fò w wè l. I said you must see. Nou gen yon gran avni ki devan nou kòm yon pèp. We have a great future ahead of us as a people. Men pou nou jwi li, But to seize it, fòk nou wè li. We must see it. Jenerasyon sa a, se jenerasyon Jozye a. This is the Joshua generation. Mwen di jenerasyon sa a. I said this generation. M ap repete, jenerasyon sa a. I said again, this generation. Se jenerasyon Jozye a. This is the Joshua generation. Se jenerasyon Jozye a. This is the Joshua generation. Nou nan dezè a. We're in the wilderness. Men nou wè tè pwomès la. But we can see the promised land. M di nou nan dezè a, I said we're in the wilderness, yeah. Men nou wè tè pwomès la. But we can see the promised land. E tè pwomès la. And that promised land Se nouvèl Ayiti a. is the new Haiti. Mwen di se nouvèl Ayiti a. I said it's the new Haiti. Mwen di se nouvèl Ayiti a. It's the new Haiti. Se nouvèl Ayiti a. It's the new Haiti. Donk, kesyon m pou ou aswè. So my question for you today, Avan Jozye te antre before Joshua went into nan tè pwomès la, into the promised land, Bondye te di Jozye, God told Joshua, èske w wè? Do you see it? Èske w wè l? Do you see it? Èske w wè tè pwomès la? Do you see the promised land? Èske w wè Nouvèl Ayiti? Do you see the new Haiti? Donk kesyon m gen pou ou jodi a. So my question to you today Èske w wè li? is, do you see it? Tout moun ki wè li di wi, mwen wè li. If you see it, say, I see it. Mwen di èske w wè li? I say, do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote Ayisyen ka mache nan lari. Where Haitians can safely walk in the streets San yo pa pè vòlè. Without being afraid of being robbed. San yo pa pè atoufè. Or kidnappers. San yo pa pè kidnapè. Or rapers. Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote jèn ti gason nou yo. Where our young boys Ap pote sakodo boure ak kaye. Will be carrying backpacks full of books. Olye yo pote sakamen boure ak katouch. Mwen di, èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I can see a new Haiti. Kote agrikilti ap grandi ankò. Where agriculture will bloom again. Kote jaden ap donnen ankò. Where gardens will flourish again. Kote mòn yo ap vin vèt ankò. Where the mountains will be green again. Kote lamanjay. Where food ap lokal, òganik e a ba pri. Will be local, organic, and affordable. Kesyon an, èske w wè li? Do you see it? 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 Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote bat dlo pou fè bè fini. Where trying hard to make ends meet. Kote tout moun ap ka fè yon ti ekonomi. Where everyone can have a bank account. Kote tout sitwayen ka gen yon vi de kalite. Where all citizens can have a better life. Menm jan avèk tout lòt nasyon k ap leve. Just all the developing countries. Èske w wè li? Do you see it? Mwen di, èske w wè li? I said, do you see it? Mwen repete, èske w wè li? I'll ask you again, do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I can see a new Haiti. Ki gen bèl wout. With beautiful highways. Ki gen bèl plaj. With beautiful beaches. Ki gen bèl kay. With beautiful mansions. Kote touris ap sòti nan kat kwen latè. Where tourists are coming from all over the place. Pou yo vin konstate bèl mèvèy moun pa janm wè. Come and behold beautiful wonders they've never seen. Èske w wè li? Do you see it? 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 Mwen wè yon nouvèl Ayiti. I see a new Haiti. Kote Ayisyen nan Kenskòf tankou nan Kansas. Where Haitians in Kenscoff like Kansas. Nan Miragwàn tankou nan Monreyal. In Miragoâne as in Montreal. Nan Fò Libète tankou nan Fòt Ladada. In Fort Liberty as in Fort Lauderdale. Ap mete tèt yo ansanm. Put their hands together. Pou yo konstwi yon nasyon to build a nation k ap fè tout moun sezi. That will stupefy everybody. Èske w wè li? Do you see it? To declare that we also Nou pral itilize enfliyans vòt nou genyen nan dyaspora pou n konbat pou yon meyè Ayiti. We declare that we will use the influence of our vote to advocate for the betterment treatment of our Haiti. Ozetazini sèlman, And in the U.S. alone, gen plis ke 2 milyon Ayisyen Ameriken ki kapab vote. There are more than 2 million Haitian Americans who can vote. Plis ke 2 milyon Ayisyen ki kapab vote. More than 2 million Haitians who can vote. Nou dwe itilize pouvwa sa a. We must use that power. Non sèlman pou byennèt peyi ki resevwa nou an. Not only for the betterment of our host country, Men tou pou patri ki akouche nou an. But also for the homeland that gave us birth. Donk, n ap di Ayisyen ki nan dyaspora yo, So we're saying to the Haitians in the diaspora, vote. Vote. Vote nan tout eleksyon. Vote in every election. Vote pou alye k ap goumen pou dignite pèp ayisyen. And vote for the allies we are fighting with. M ap di sa ankò. I'll say it again. Nan dyaspora. In the diaspora. Lè gen vòt. When there's voting time, vote. Men vote. But vote. Pou alye. For the allies. K ap defann peyi Dayiti. Who are defending Haiti. Vote. Vote. Pou alye. For the allies. K ap defann dignite Ayisyen. Who are defending the dignity of our people. Li ap pran moun anndan. It will take the people who are inside E moun deyò. And those outside. Pou nou mete men nou ansanm. For us to put our hands together. Pou nou leve Ayiti. To lift up Haiti. Nou vin mache tou jodi a. We've also come to march today. Pou nou di ke nou rekonèt ke gen de kalite bandi k ap fè ravaj nan peyi Dayiti. We come to say that we recognize. recognize there are two types of bandits wreaking havoc in Haiti. Gen bandi ak sapat yo. There are the bandits in sandals. Ah, apre sa, gen bandi ak kravat yo. And then there are the bandits in suits. De kalite bandi. Two types of bandits. Gen bandi ak sapat yo. There are the bandits with Epi gen sandals bandi ak kravat yo. and the bandits with suits. E bandi ak kravat yo. And the bandits with suits. Yo pi mal e pi malen pase bandi ak sapat yo. The bandits in suits are more potent and more dangerous than the ones wearing sandals. And those bandits in suits E bandi ak kravat sa yo, can only be handled by exterior powers. Se sèlman gwo ponyèt aletranje ki ka jere yo. So we've gathered here today So nou reyini jodi a in all the 50 states of these United States nan tout 50 eta nan Etazini an to urge the United Congress pou mande Etazini Kongrè a pass the bill. Pou pase. Somebody shout, "Pass the bill." Di pase Kongrè. Shout, "Pass the bill." Di pase lwa. Say it again, say, "Pass the bill." Pase lwa. We urge the United States Congress N ap mande Kongrè ameriken an to pass the S-396 bill. Pou pase lwa S 396 la. The Haiti Criminal Collusion Transparency Act of 2023. Li rele lwa anti-gang 2023. That will hold these individuals after a thorough, judicious, and impartial investigation accountable for their actions. Apre yon ankèt ki konplè, ki pridan, ki enpasyal, k ap fè yo peye zak ke yo komèt I said this, the provision of this bill Mwen di pwovizyon bil sa a, should hold individuals si l aplike, after a thorough, judicious, and impartial investigation apre yon ankèt ki konplè, pridan e enpasyal, accountable for their actions. L ap fè kenbe yo pou zak ke yo Haiti komèt. cannot conquer its giants Ayiti pa ka konkeri jeyan l yo until the wall of insecurity come tumbling down. Toutotan miray ensekirite a pa tonbe a plat atè. We've gathered here today Nou reyini jodi a also to advocate pou nou mande for the continuation of the humanitarian parole program. Kontinyasyon pwogram imanitè la. For the continuation of the humanitarian parole program. Pou nou mande kontinyasyon pwogram imanitè la. And to give those who've already come Epi tou pou mande moun ki gentan deja vini yo a pathway to residency. Pou ba yo yon chimen pou rezidans. The United Nations declared recently Resaman, Nasyonzini fè yon deklarasyon that the level of insecurity in Haiti is comparable to a country at war. Yo di nivo ensekirite an Ayiti, li konparab avèk yon peyi ki nan lagè. So it is simply not a good policy to close our doors when our neighbors are fleeing for their lives. Li pa yon bon politik pou fèmen chimen nan pòt, pou fèmen pòt sou nou pandan ke n ap kouri pou lavi nou. We need to remember Nou dwe konnen that all Americans ke tout Ameriken have immigrant roots. Yo gen rasin imigran. All Americans Tout Ameriken have immigrant roots. Yo gen rasin imigran. You either came here as an immigrant Se swa w te vini kòm yon imigran, or your great-grandparents did. Oubyen gran gran paran w te vini But kon sa. somebody came into this place as an immigrant. So, yon moun gen, yo gen rasin imigran. Therefore, let us extend to others Se poutèt sa n ap mande pou ba the yon moso, courtesy that has been extended to us. Yon moso koutwazi ke ou menm ou te resevwa. Let us extend to others An nou extend the a lòt yo courtesy that has been extended to us. Koutwazi ke yo te ba nou an. We have finally come to this march Finalman, nou vini nan mach sa to say to the international community, pou nou di kominote entènasyonal la, let us make fair decisions for Haiti. An nou pran desizyon ki pi bon pou Ayiti. Let us make fair decisions for Haiti. An nou fè desizyon ki bon pou Ayiti. And for that to happen, E pou sa ka rive, Haiti, yon nasyon to build a nation k ap fè tout moun sezi. That will stupefy everybody. Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you see it? Èske w wè li? Do you. see a new Haiti k ap vin tankou yon paradi. that will be like a paradise. Mwen wè yon nouvèl Ayiti I see a new Haiti kote Ayisyen yo pral di, where the Haitian citizens will say, Ayiti pou Kris, Haiti for Christ e Kris pou Ayiti. and Christ for Haiti. Ayiti pou Kris. Haiti for Christ. Ayiti pou Kris. Haiti for Christ. Mwen wè yon nouvèl Ayiti I can see a new Haiti kote timoun yo ap ri ankò, where the children will smile again, ap jwe ankò, will play again, ap kouri nan lari ankò. will run safely in the streets Mwen wè again. yon nouvèl Ayiti I can see a new Haiti kote lajenès pral chante ankò. where the young people will sing Se nou again. jenès etidyan, That is the se nou les grands ou les petits. This is the grown and